Il a été humilié, torturé, mutilé, désarticulé pour avoir osé défier le système. Prezidan, depi lè m pran nouvèl la, mwen plat atè. Kèk pwen enpòtan nan aktyalite jounen mèkredi 21 jiyè a. Blese, endinye. Nan yon videyo ansyen prezidan Michel Martelly rann omaj a prezidan Jovenel Moïse, ansyen prezidan an mande l padon pou tout moun ki pat konprann wout li te vle pran ak peyi a, ki pat konprann batay li tap mennen yo e ak moun ki komèt krim sa. E pou l fini, li di ke peyi Dayiti pèdi yon pitit gason anplis, men yon lyon pa janm mouri, se dòmi l dòmi. Le citoyen Claude Joseph, ministre des Affaires étrangères et des Cultes. Nan enstalasyon Premye Minis Ariel Henry ki te fèt ayè madi a nan lakou Primati, li te prezante diferan minis ki fè pati kabinè li a. Genyen ansyen Premye Minis Claude Joseph ki se minis zafè etranjè ak kil yo. Pami nominasyon enpòtan sa yo, genyen mesye Simon Dieuseul Desraces ki se minis planifikasyon ak kowoperasyon ekstèn, mesye Jean Emmanuel Jacquet, minis kilti ak kominikasyon. Ayè madi a nan vil Wanament, kèk patizan ak senpatizan te òganize yon mach pasifik nan objektif pou mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse ke yo asasine lakay li nan dat 7 jiyè pase a. Kèk nan yo te eksprime yo pou di ke batay la pap kanpe, li fèk kòmanse, rèv ak objektif prezidan Jovenel Moïse yo pap peri. Jovenel Moïse s'est offert en holocauste pour débarrasser l'État des griffes d'oligarques corrompus et criminels. Nan seremoni omaj pou prezidan Jovenel Moïse la, plizyè pèsonaj piblik te prezante mo senpati yo, pami yo direktè kabinè repiblik la, mesye Narom Dorvil, ki di ke prezidan Jovenel Moïse te yon patwon, yon frè, yon zanmi pou li. Li di ke prezidan an asasine paske l te vle retounen pouvwa a bay pèp ki te vote l la, akoz ekilib li t ap mande nan twa pouvwa yo, referandòm, elatriye. Un équilibre entre les trois pouvoirs de l'État et qui donnerait à la diaspora, à la jeunesse et à la femme de son pays la place qu'elle mérite dans la destinée d'Haïti. Direktè jeneral polis nasyonal la, mesye Léon Charles, te bay yon konferans pou laprès sou avansman ankèt sou asasina prezidan Jovenel Moïse la. Li fè konnen ke gen 3 arestasyon ki fèt, pami yo 2 polisye ak diferan materyèl ke yo jwenn nan 13 rezidans. Viviana Alexis depi Pòtoprens, Ayiti.